beni la paske n Ayiti wi. Ah, sa w vle di a menm. Woy! Sa vle di gen yon ti pa verite ladan l. Kan w rive Etazini, ou pa bezwen moun priye pou ou pou beni non. Ou pa bezwen priye benediksyon kan w rive laba. Se sèl Ayiti yo priye pou ou pou beni. Tout beni wè nou poko beni la paske n Ayiti wi. Sa li di la gon ti pa verite ladan l. Paske, adje lavi. Paske depi moun nan ale nan peyi blan, li fè pwogrè kanmenm, depi l ap travay. Bon, moun nan menm poko gen papye, li fè pwogrè. Li achte machin, li fè kay. L ap okipe madanm, l ap okipe pitit, li peye lekòl. Tout moun gen espwa l. Sa pa manti. Sanble Ayiti se yon tè ki modi li ye. Bon, sa k konnen. Non, mwen, misye li, m pa pran l kòm yon pastè, kòm, paske m gade sèvis li yo, m wè kòman l aji. Men misye se, m ka di li se yon bon businessman. Menm jan avèk lòt pastè Florida. Nèg sa yo pou mwen se businessman yo ye, yo pa pastè. Nèg sa yo pa sèvi. Bon, m vle di pa jije, men ou ka obsève tou. So, pou mwen menm nèg sa yo pa pastè. Mwen se nèg mwen renmen tande, paske sa l di yo fè sans anpil fwa. Tankou videyo sa la, voice sa m pral pase la. Tande byen peyi a. An Ayiti, an Ayiti aktyèl, ou wè prizon ap kraze, lekòl ap kraze. Poukisa w di nou fè? W ap kraze prizon, w ap kraze lekòl. Nèg la, bon, m tèlman wè nèg ka zam yo pa gen bon nanm sou yo, nèg yo boule lopital. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Si youn pran bal, lopital pou. Sa, tankou jan Richie te fè mizik sa, peyi a alanvè. Li alanvè. Famasi ki gen medikaman nèg a boule l, si l pran yon bal e la pou y achte medikaman pou li wi, epi wè nou pa gen bon sans. Nou pa gen bon sans. E, kesyon m pou nou, e m ap di nou sa, m konnen moun yo pral pran sa pran plezi. Pa janm mete w enferyè a pèsòn. A, èske gen amèn la a? Wè, m gon mesaj m pa janm preche legliz, se lawon goch, lawon dwat. S on sòt denferyorite. Pa janm mete w enferyè a pèsòn. Toujou mete w ou nan menm nivo ak tout moun. Bay tèt ou valè. Ou konprann mwen? Mwen pa kon, nou toujou konsidere nou gen men goch, men dwat. Pa janm konsidere ou gen men goch, men dwat. Ou gen de men. Ou pa gen ni men goch, ni men dwat, ou gen de men. Dayè, men nou konsidere kòm men goch la, medam yo konn sa, se avè l yo fè twalèt deba. Oh! Wouyy! Bon, kòman l fè konnen? Kòman l fè konnen se avè l ke, bon, ou pa fi. Kòman w fè konnen? Non, mwen m di, jan m te di okòmansman, misye gen bèl pawòl. Pawòl li yo, misye se yon reyalis, ou konprann? Li di w jan l ye a. E li pa pral, si l di w 1 plis 1 egal 2, li pa pral di w e men kòman pou verifye. Li jis ba w li dwat, ou konprann? Li pa nan twòp literati ansanm avè w, jan l ye a, se konsa l di w li, se konsa l ye vre. Si l di w konsa ke 2 plis 2 egal 4, se konsa, a di si l ap konte sou 4 la, li di w 2 plis 2 egal 4, oubyen 3 plis 1 egal 4. Li pa pral di w 1, 2, 3, 4. L ale dirèk. E sa nou bezwen sa anpil, paske anpil fwa nan ban nou pakèt long wout, fè nou fatige, epi nou pa janm rive. Men nèg a zam yo, yo fè anpil ditò. E Richie te ekri yon mizik konsa ke nou alanvè, nan plas doktè a, se avoka ki ladan l. E kote pou ke pastè a ta vaye, se ougan ki la. Kote pou politisyen ta vaye, se yon Se yon doktè ki la, ay di bagay yo alanvè. Alanvè. Bon, kòman w fè? E sa ki koz, wè, e lòt jou, gen yon ti dam dominiken k ap, paske yo tout gen pwoblèm avèk Ayisyen k al nan peyi yo. Se bagay ki fè mal, lè moun ap pale, oblije ou pa ka di l anyen. Paske ou vin nan peyi l vre. Gen anpil Ayisyen ki o Jamayik kounye a la. Akoz peyi a pa bon. Men, sa l fè m konprann, se menm jan ke pastè Mackenson sot di la, menm pwofèt Mackenson, kòm se konsa yo di l. Kijan fè ke, ok, w ap fè yon revolisyon, w ap kraze pwòp bagay nan peyi w ki bon pou peyi a? Ki revolisyon sa w ap fè la? Li mande m, ti dam nan mande m kòman, poukisa ke n ap kraze pwòp bagay ki bon nan peyi a. Apre sa, lè tout bagay fin kraze, pa gen anyen ki rete, epi n ap sove al nan lòt peyi vwazinaj yo. E sa l di a, se reyalite, se sa l ye vre. Nou pa fè revolisyon an byen. Ok, nou konnen moun yo k ap fè nou abi yo. Fè l tankou Lafrans, fè l tankou peyi an Afrik yo. Jisman di, ok, men sa nou vle, men sa nou vle. Si yo pa ban nou sa, nou, ok, ou wè, an Afrik la, nan moman la, yo ekspilse Fransè, yo ekspilse Ameriken. Si nou bezwen, si nou idantifye pwoblèm peyi a, moun ki fè nou pa ka evolye, di ke, men nou pa vle sa. Men di sa ke nou pa vle a. Men ou pa ka vle pou Ayiti deja pa menm gen lopital. Menm pou w al pran lopital ou boule l. Kounye a la, sa k pral pase? Aprè pou y al fè yon lòt lopital ankò, ki deja pa menm gen ase lopital an Ayiti. Kounye a la, yon moun ki gen lajan, ki yon envestisè, ki k ap envesti, k ap gade bagay sa yo, paske tout bagay nou poste yo, k ap gade yon bagay konsa. Epi, lè peyi a vin bon, èske n ap gen kè pou nou mande moun vin envesti nan peyi sa? E moun ap pral panse ke si ke nou pa kontan demen si Dye vle la, n ap kraze biznis li ke l redi fè, e depanse lajan fè. E an bon sans, an bon reyalite, li pa fè, li pa fè, it doesn't make sense. Li pa fè. Antouka, sa m konnen. Sa m konnen. Antouka, jan peyi sa ye la, e sa ka rive ke li chanje vre, men kapab se pitit, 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 pitit ou ki pral jwi peyi a lè l fin bon. Antouka, lapè Bondye avèk nou tout, lapè Bondye avèk nou tout, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti.